Jodi an la, m resevwa yon gran envitasyon nan yon dine chez le pasteur. So, ann abiye ansanm. N ap kòmanse ak ti chino sa ke m t achte sou Amazon. M pa konn si se sèl mwen k konsa, mwen depi m achte l, fò m mete l. Bon, e si m mouri demen? Pou l rete pou lèzengra? Ti 20 34 dola a cheri. On ti chemiz nan Primark. M kwè m t achte l 7 dola. Eh! Matyè voye. Jesus, li twò piti. Oh, blòdè ap pran pwa. Ou poko wè vizyon non frè, ou poko wè vizyon. On ti sweater nan Zara. Fò tire kase l konsa. Fòk nou santi bon men sant pafen m pa ka ap rantre nan manje moun yo n ap sou tab. Cartier Declaration. Talè, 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 m manke bliye. On ti Rolex malere. Ah, bagay. De ti bag. Epi l ap met linèt. San konplèks. Pa t janm bezwen anpil pou n fè non frè. Ti pye devan, ti men dèyè. Ah, postè a fini, postè a fini. Ciao.